avè w, l ap fè maji pou ou, pou l fè w pase nan tenten, bagay paske nèg la gentan pran vijinite w, bagay men se konsa nèg la te renmen fè. M di manman, kòm m pa konnen kòman w te dòmi nan lannwit, m pa konn kòman w te dòmi nan lannwit, ou pa bezwen enkyete m pa gen moun k ap pale avè m. Franchman Eric, m oblije ba manman m manti pou pwoblèm nan. Paske si m al di manman m, wi mwen gon moun k ap koutize m, epi manman m pral mande m kiyès, m pral di man ou konnen se tèl moun, li pral di papi Will sa, papi Will pral tou konnen, epi sa ka kreye pwoblèm. Sa vin fè m vin pè, m pa vle m al nan relasyon avè w, epi pou madanm ou al vin revòlte, li bezwen mari l back, epi mari l gen lòt moun, epi fi yo pafwa lè nèg la te nan men yo, yo pa t bezwen fi la, yo pa t bezwen nèg la, epi kon nèg la al pran moun, yo menm yo vin kanpe an kwa, se mesye marye yo, se yon lòt fanm ki pran l nan men yo, yo bezwen fè maji, yo bezwen, sa vle di, manman m se yon sèl pitit fi l ye, se sèlman mwen menm. Sa vle di si m. Li nice avèk nou zòt. M gon zanmi m ki konn vin la, li mete, ya se konsa l ye. Nan lespri pa bon. Epi l ap manje lajan tout, l ap mande tout, li gen pwoblèm pou l achte ti tè nan men tout. Non men sa yo. Anfen, anfen, anfen pa. Onètman, onètman tout sa l ap fè yo pa enpòtan pou mwen non, m ap di w sa klè. Paske mwen m pa gen anyen m ap defann nan li. Si se konsa l wè l ka jere lavi l nan kè glise sa la. E pa anndan lakay mwen la, m ap fè mesye vin lakay mwen la. Non men tande. M pa tolere yon moun ou vin lakay mwen. Lakay mwen, yon moun w ap fè chwa yon moun, ou fè chwa yon moun. M pa tolere yon moun, ou vini ou avèk nèg sa, w ap manje lajan nèg sa, w ap pran. Non, m pa vle tenten sa lakay mwen la mwen menm. M pa vle l. Ok. Ou pa janm jere 2 moun ansanm non, non, m pa vle l, m pa vle l. Vi manzè bezwen vin mennen anndan lakay mwen la, m p ap tolere l men. E manzè li menm rive fè m konnen ke, oh m pa ka mete l deyò. Ou wè jis kote l rive? M pa ka mete l deyò nan tèt kay mwen, m ap di. Men, si m ap bon, m pa wè enterè pou mete l deyò a tou. Bon, kalè pa oubyen tout moun met nenpòt moun deyò lakay yo. Konprann? Espesyalman isi a, at least fò moun nan gen minimòm. Li gen 3 a 6 mwa y ap viv nan kay la oblije. Men di m pa menm sonje. Li te ka gen 1 an, li te ka gen 2 zan ap viv lakay mwen la. Se mwen ki peye bil mwen. M ka mete l deyò jan m vle. M ka mete l deyò jan m vle. Sa k vin rive, se ke mwen menm, m pa t ap ba w konsèy, nou pa bezwen rive la. Paske, pou mwen menm, pa gen okenn sitiyasyon ki bezwen nan rive nan nivo. Konvèsasyon m te gen avèk ou yo, mwen la pou m pwoteje w. M pa la pou m pwoteje w pandan ke w asepte renmen avèk mwen sèlman. M la pou m pwoteje w soti jounen jodi pou jou w asepte antre nan vi m nan, e menm pandan w nan vi m nan, m ap kontinye pwoteje w. E sesi kèlkeswa sikonstans lan, w ap toujou wè m kanpe avè w. Ok? Se jan m di w lan, santiman m pou ou li pli fò. E petèt si se yon moun m te rankontre deja, ok, si se yon moun ke m te rankontre deja, petèt m te ka di se sa k fè sa. Ok? E fò m di w se kòmsi se yon moun ke m te rankontre deja, se kòmsi yon moun m te viv ansanm avèk li deja. E se konsa m santi m alèz ansanm avè w. Kidonk, m la pou pwoteje w mwen. There is no way m ap janm, you know, kite w al soufri. Lè m nan relasyon avèk ou, m ap fè w soufri ladan l, jamè. M pwomèt ou sa. Eric, ou konn sa k fè m yon ti jan plis pè toujou? M santi lòtrejou lè m soti an, m kòmanse vle santi m vle ouvè kò m. Santiman m te gen avan se pa menm bagay la, Eric. Men ou konnen mwen tèlman renmen w, m pa renmen w. Jeannette, Jeannette, se mon konpè w mwen ye, ok, e mon konpè w. E si m pa t byen avèk Eric, menm lè m te mon konpè w, lè sa m ta pral wè sou konpè w. Konpè, m ta pral wè sou konpè w. Si w pa t byen avèk Eric lan, sa vle di ke si m ta deside pran yon priz tabak, ou pa t ap pran? Bon, sa nou di ti refleksyon nou ka fè. Ou konn gason avèk fanm, se lèt a sitwon, ou konprann, depi yo tounen. Ou konprann? Gen ti refleksyon, paske si yon nèg ta wè. Yo pa ka mele. Ok, m pa ka bat manti. Yon nèg ta wè yon èv konsa kanpe devan l, adan l pa ta kanpe, konnen nèg sa, li fè erè. M pa di m pral mande. Dènye fwa yo te vin lakay mwen, m wè yo t ap gad dèyè mwen. Sa fè konsi m pa wè menm. Kontra fè byen pou moun pandan se tan byen an vin tounen yon mal. Mwen m tande pa gen okenn mal ladan la. Se yon ti mal antandi, men li pa gen okenn mal, pa gen mal nan sa. Tande se sitiyasyon kan ti jan parèt konplike, pandan ke l pa menm gen anyen ladan menm. Ou konprann? So, m pa gen anyen, manzè pa menm zanmi m menm. M pa gen nimewo telefòn li, m pa pale avè l nan telefòn, m pa konn pran randevou avè l. Si ou te konn ba l ray, si lè fèt ou te konn ap panse, pati tenten sa sipoze stop. Kòm ou fè konnen ke se ansanm avèk kouzin mwen ye, so si w pa vle m rele kouzin mwen, pou m pral di kouzin mwen, men m gon fi lakay mwen la, ou koze avè l, ou soufile l, or ou ap kouche ansanm avèk li, so stop radòt sa. Mwen tande men m pa t janm nan anyen avè l. Li pa zanmi m, m pa t janm nan anyen avè l. So si w al di sa tou, ou pa gen okenn prèv pou di l, w ap sèlman di l m te konn sa k genyen. Dat mwen ta pral nan yon kafou anba la a, pandan ke m t ap soti la, m depoze l. E ke yon lè te fèt, li t ap. Mwen al di li fè yon rèv sou mwen. Mwen fòseman, se mwen m toujou ap fè rèv. Mwen m se yon moun ki toujou ap fè rèv. Men rèv mwen menm, 50 pousan toujou reyalite kay mwen. Se tankou se yon moun ki vin ba mwen yon mesaj. Rèv li se toujou konsa, se mesaj yo ye. Lè m ap pèsiste mande manman m ki rèv li fè, li di, Amanda, ou gen moun k ap pale avè w? M kat. M poko vle ba l repons paske m pa renmen ba l manti. Men, m vin sonje fason manman m te pale. Egzakteman. M di, poutèt ou menm, m oblije di manman m, m pa gen moun k ap pale avè m. Ok. Nòmal. Kounye a la, lè m di l, men, di m non, ki rèv ou fè? M di, èske w jwenn yon moun, ou wè yon moun ki pral ansanm avè m, k ap gen lajan k ap pase l, k ap ba l nan men l? Kounye a la, li di, Amanda, rèv mwen fè a, mwen wè tankou s on moun, ou yon moun k ap koutize w, men moun nan gen madanm li. Mawozo se yon koze. Se yon koze moun ka pèmèt li betize. Men sa k fè w di mawozo a? Hey, pratikman klè avè w. Men sa k fè sa la? Si m wè w, m te di w m renmen w, m di w m renmen w. M pa wè si m ta di w m te renmen w, ok, si ou menm ou gen dwa pa chwazi pou w renmen ansanm avè m. Men m pa wè rezon oblije pral pale mal avèk yon moun, pral fè moun nan konnen se avèk kouzin mwen ye, ou m pa avèk fi a. Non, m pa wè sa non, Patrick, sensèman. Non, men tande, e pa mal m pale w, cheri. Kisa m di mal de ou? M pa pale, m pa di konsa ke. Epi kisa de mal m pral di nan yon moun tankou w tou? Ou konprann? Ou edike, ou fòme, ou konprann, ou anfòm, ou se yon moun ki bèl moun, ou nòmal. Non, mwen Kisa m pral di mal de ou? Non, men non, cheri, mwen fò. Bon bagay m pa gen. But kesyon m pou l ap di w ke m ta di e bagay ke e m pa di anyen dwòl, m sèlman t ap pale avè l, ou konprann, e ke mwen eksplike l ke mwen avèk kouzin ou, e si jamè m ta di yon pawòl tou, m still defann ou, se vre m di l. Non, pa, ou konnen, jan lanati kreye, gon seri de bagay, depi bagay la bèl, bagay la byen reprezante, ou oblije gade. Gade, gade, gade pa boule zye. Konprann? So, e, a pa vle di ou peche pou sa. Paske Letènèl voye nou pou nou gade. Depi e gason devan nou gade. E, ou ka gade. Oh, donk sa w fè lapremidi a la? Kounye a, pa gen kesyon m ap poze w, m ap di, oh, si m sòti avè w, Eric pral fache. Pale m avèk Eric kounye a la. Bon, m ka mennen w sòti, m ka mennen w. Al pran yon vè la. Wi, you sure? Retire yon ti strès la. Ah, ah, men m pa gen m ap fè. M ka byen. Se pa sa l te ye. Paske pafwa fi la konn fin fè tenten li fin fè gagòt li, li kite a mari l, kon l wè mari l chwazi pou pran lòt moun pou l refè vi l, se lè sa li kanpe kòm yon barikad vin ba lòt fi la pwoblèm. Randa, tout sa w di yo, m pap di w se pa vre. Yo rive defwa. Ok. Gen anpil fi konn avèk yon nèg li kite nèg la, epi kou l wè nèg la gen yon lòt fanm, l ap ba l challenge. Ok. But, nan tout challenge sa yo tou fò m di w, se mwen menm kounye a ki pral konnen kisa m vle. Èske kounye a m pral asepte challenge sa yo pral fè m vire do ba ou, m retounen a madanm mwen? Ok? Èske w konn sa w vle deja, Eric? Of course. Franchman, paske m pa vle pou m di wi Eric nou ansanm, epi demen si vle lè madanm ou, paske pafwa fi yo itilize timoun nan pou yo fè nèg la mache, m pa vle pou Jeannette pral itilize pitit lan paske feblès ou se timoun nan, pou l al di Eric men pitit ou an kisa ou pral fè ansanm avèk timoun nan, kòman sa pral ye, èske mwen menm wap fin pran m, ou fè tout moun konnen m ansanm avè w oubyen m asèpte ansanm avè w, ou pran vijinite m, apre sa demen se pou m. Pase la, mwen wè li pral sòti, m ap ban nou yon ray, lage l nan kwen kafou, pou l pral sòti al nan ti degaje. Kounya w fin ba l ray, kounya fi a kanpe anfas mwen, l ap pèmèt li, ap fè konnen o wi, ou se foli nonm ou genyen, Patrick pa nèg ou, Patrick se. Tande. Kesyon m poze tèt mwen, m just mande, èske Patrick, m te vin sou ou te di w mwen bezwen w kòm nèg? Non, ou ta, se youn nan bagay sa m ta pral di w la. M konnen m renmen avèk kouzin ou, ou pa janm fè m okenn avans. Mwen menm tou m pa janm fè w okenn avans. So mwen apresye w, mwen panse m sanse ap antre nan fanmi ou. apresye li tou. Ou konprann? Men e pa gen anyen ki bagay, si w pa gen okenn avans ki fèt. Si w te fè m yon avans, paske nan tan n ap viv la la, kit li fi, kit li gason, sa pa egziste ankò pou di w e fi m ye, m p ap pale a nèg sa, m pa pral di nèg anyen, sa pa egziste. Bon, li pa enpòtan. Gen gason mawozo, gen nèg te fè l siy, si w fè l siy, fè sanblan. Bon, mwen menm m pa yon mawozo, cheri. Ou konnen m pa yon mawozo, gade m. Ou konprann? Sa w pa konn ou pa rele m ta di m se yon mawozo, m sèlman e respekte. Si w pa aji. E ni pou l pa vin desu de tout edikasyon li fè pou mwen. Paske manman m soufri anpil pou mwen. M pa konnen papa m. M pa konnen papa m, sa vle di se manman m sèlman ki leve m, ki enstwi m, ki ban m manje, ki abiye m, ki ban m tout sa m bezwen, nan fason ke l kapab. Sa vle di m pa vle pou m rive nan moman sa a, nan laj mwen rive a, pou se konsa pou m al pran vi m, pou m al gaspiye l. Amanda, tankou moun yo toujou di, rèv, dèfwa, li pa reyalite, men ase souvan, li revele yon seri de bagay. So, m pa p inyore sa. Avèk nan tout sa mwen wè sou kote rèv lan, se youn nan bagay mwen konnen ki pa poze ladan l, se ke m pa janm abandone. M toujou fè tout sa. Ou p ap janm abandone. Pandansetan, madanm ou, ou panse ke madanm ou ka fè yon bagay. Ey, m pa nan madanm mwen. Li gon kilti, ou konn kòman kilti nou ye. So, l ka toujou fè sa l vle, donk se yon bagay ke m konnen. Sa se ap toujou sa ki. M espere m pa desi. Ou pa desi, ok? Ok. Konn sa ki fè m mal la papa? Se paske manzè pè m. Anndan kay mwen m ap redi li ap vin monte vwa l sou mwen. Bon, ou konnen sa konn rive lè moun ap pale, yo gen kolè. Pandan ke m t ap sòti la, m depoze l. Epi yon lè te fèt, nou t ap pale, e wè moun nan nan yon soufrans, li nan yon mizè. Ou konprann? Paske nan lespri moun nan, depi sikolojikman lespri moun nan pa anpè, moun nan nan yon gwo pwoblèm, ou fè yon jès at least. Kilè m te konn bay zannba resevwa? Kilè m te konn bay zannba resevwa? Ah wi, tout tan cheri. Bon flannè a gen bagay li fè l pa fè l pou l resevwa non. Please. Ou konprann? Please. Sòf ou ka chwazi fè yon jès a moun nan. Mwen menm, menm jou fèt pa m, m pa menm kwè ou konnen. Enben cheri, paske ou pa pale avè m. Wè m ale byen fè Ou konprann? Ki jou l te fèt ou? Ou jwenn pa sa w di a. Ou konprann nou menm isi. M ap di se ou menm non. Men gen yon bann medam isi. Manman yo mouri 17 fwa nan yon ane. Ou konprann yo toujou gon lanmò nan fanmi yo. Si se pa tonton yo, se kouzen yo. Depi yo bezwen yon jou òf nan travay, yo gon lanmò. Oubyen depi yo bezwen yon bagay nan men yon moun, ou konprann? Men sa k pou di w se pa nou sa w te pran avèk fi a tou. Non, men sa moun li t ap pale. Sa k pou di w se pa nou sa w te pran. Epi, ki pwoblèm ki gen ak sa cheri? M fè yon jès, m fè yon jès. Jès m fin fè a, m fin fè l. Sa ki fè mal la la, se paske, imajine w mwen ouvri pòt kay mwen, m pran fi a lakay mwen. Fi a se tankou se yon moun ki bezwen fè m fè le suivant lakay mwen la. Chak nèg ki parèt, li mete l vin alèz ansanm avèk yo, chak moun.